Pòtoprens aktif. Mwen jere. Kote m chita la pou konnen talè. M konnen m te rive. Di m non. Men June di m konsa ke li te wè papa w antre nan chanm nan. Pandan w chita la, ou pa t fè lè ke ou te wè papa w te fè lè antre nan chanm li an vrèman? M sonje, wi, m te wè papa m fè nan chanm li, men m pa konnen tou. Paske mwen te soti, mwen te soti nan chanm nan soti. An nou pale yon bagay ou kwè vrèman wi. Menm lè John pa respekte m. Fò m swiv sa wi, fò m swiv sa paske John ap poze m kesyon, John ap esplike m, John ap pale m di papa w ap mande l fi, epi papa w al antre nan chanm nan sou li. Menm ke tifi a manti tou men fò m swiv, fò m swiv sa. Ou kwè papa w ap fè yon bagay konsa pou ta touche John nan chanm nan? M pa konnen paske m pa konnen papa m move moun. Papa m renmen m, m pa konnen li te ka fè sa. E lè fini manmi m konnen nou tout se fanmi e nou ka mete ansanm pou nou jere e ti bagay sa, nou pa dwe fè kont tout jounen paske sa pa bon, li pa bon. M vle pou nou mete tèt ansanm pou nou jere sa. Paske lè gen kont m pa santi m alèz, ou konnen June se sè m li ye. Nou menm manman, menm ke nou pa menm papa, men nou menm manman. Men June maledve twòp, June maledve twòp. Li pa tande lè m pale ansanm avè l, li pa tande pèsòn moun lè m pale ansanm avèk li. Li twò maledve. Lè fini man m te wè yon bèl ti rad nan tienda ou ka achte pou mwen silvouplè? Ah, ou konn depi tan, depi se sa w mande m. M ap ba ou, m prè pou m ba ou tout sa w gen bezwen. Ebyen w ap achte pou mwen? Mèsi. Ebyen m ale nan chanm mwen. Ale non, ale. M ap chita pou m reflechi m di de sa June di m nan, m pa kwè ke se pral antre nan chanm nan si June fò m swiv wi, fò m swiv. Fò m swiv de bagay paske menm ke tifi a pa respekte m vre, fò m swiv èske se a. Èske mari m ap pral swiv? Gade June kòmanse demwazèl bèl timoun. M panse. chik konsa. Yo, Zo! Ti frè Likè k ap vin anba. Yon ti ega, yon ti ega. Jere misye la, fò nou jere misye la. Jere misye. A chanm pral gen bagay nan men nou. N ap rive sou Ale, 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 ale. Ok, degaje w. Shit! Gade yon bèl ti lady, men. Pou la premye fwa, manzè vin sou mwen. M pa janm konn wè manzè. Bon, ban m rive sou manzè non. M pral wè kisa m ka fè. Wè, m chaje kòb la non. Mesye, ann demake, ann demake, mesye, ann demake, ann demake. Bonswa. Kòman w ye la, cheri? Pou la premye fwa m wè manzè. Cheri, jan zòn sa kraze, jan w fè kanpe la? Wi, yon bèl ti manmi tankou m pa ta vle marye. Ay, ou pa ka alèz. Manman w pa ba w valè. Sèl ti sè m nan m te ka bay avè l, avè tati m, bon m pa ka rete nan kay la pou m kite manman m. Sa w di manman w li pa kwè. Bon mwen franchman m pa ka konprann lavi m. M pa konn kisa pou m fè. M lage sa nan men Bondye paske se pa mwen menm ki mete tèt mwen sou tè a. Se Bondye ki konnen si l ap chanje manman m oubyen si l pap chanje. Paske pa gen sa m di manman m li kwè. Li gon mari franchman fò m ta chèche kèk konnen kèk bagay de mari manman m sa. Paske m vrèman pa konprann. Nenpòt sa mari l la di m di l li pa kwè. Paske manman m pa depi m piti manman m maltrete m. Franchman m pa konn sa pou m fè. Bon, m ap oblije pran lari a tout tan. Paske lè m bò kote zanmi m yo e lè sa m alèz. Matant mwen pa tèlman chita. Tati m pa chita. M pa ka rete bò kote ti sè m nan paske manman m toujou kole avè ti sè m nan. Kòman m pral fè pou m ap pran ansanm avè ti sè m nan li pa kwè. M pa konn kisa pou m fè. M pral fè yon vire pou m wè si m wè lòt medam yo m bay ansanm avè yo. Se avè yo m ka pale, m wè ki konsèy yo te ka ban mwen. M pa konn sa pou m fè. Sa e pa John nan wi. Premye fwa m wè John la. Sa k dwe pase l? Ti madanm. Mwa. Cheri, an palan de sa, men yon seri de mesye lòt bò a, donk, eskize m wi, men pou la premye fwa, m pa konn kisa w rele wi. Non, m te jis, yo te jis te rele m, yo t ap pale ansanm avè m. M pa enterese. Se vre? Waw. Donk, y ap fè m ansanm, èske m ka ba w konsèy M pa renmen l. M p ap ba w manti men pou la premye fwa m wè w m santi tout kè m ouvri men m p ap ba w manti. Èske w ka fè yon ti plas nan kè m nan kè w pou mwen silvouplè? Gade pou mwen. Cheri, m pa fin ka kanpe la serye paske jan m wè mesye sa yo ye la menm. Non pa enkyete w paske pa gen anyen k ka fè mwen. Kisa? Pase m ap pase, m wè kote w konn chita la, epi m wè w chita la. Sa k pase? M pa konn wè w konn chita sou plas la. A Tati, ou konnen mwen, depi w soti, ou konnen m pa konn chita. Paske ou konnen m pa genyen lòt moun ka kole sou mwen. Omwen ti sè m nan, li la la, manman m pran l, li mete bò kote l, ou konnen m pa ka chita bò kote manman m. Si w pa la, ou konnen m pa ka ret andedan. M oblije pran lari. Lè w rantre, m ap lakay. Kòm kounya nou a de, pa di ke mwen doute de pawòl ou non. Èske se vre bòpè w mande w fanm vre? Tati ou konnen m pap ba w manti. Ou konnen se ou menm kòman ou se manman m paske ou trete m pi byen ke manman m. Ou konnen se ou menm m alèz ansanm avè l, m pa ka ba w manti. Pandan m te esplike w deja, pandan m kanpe, m ap tann ti zanmi m yo, ou te wè m ansanm avè w, ou pa vle m alèz avè yo. Epi m kanpe m ap tann yo, li parèt dèyè do m, li menm fè m sote. Epi sa l lage nan kòlèt mwen se sa. M rive m di manmi sa, manmi fè m konnen ke misye te di l ke se kòb li t al mande l. Ou konnen mwen menm m p ap mande moun. Ou konnen mwen, depi m bezwen yon bagay se ou menm ki toujou ban mwen l, m p ap mande. Li di w se kòb m t al mande l, pandansetan m pa t janm fè sa. Pou mwen, se yon bagay ke mwen m ap chèche konprann, m pa janm ka konprann. Pou pwòp manman w, pwòp sè m, li pa kwè w, epi sitou ankò premye pitit li ankò, bon sa k ap pase Emma menm? Depi yon 3 jou m pa wè mennaj mwen, m rele l nan telefòn. Prèske se ratman l ap ban m sèlman. M pa ka konprann ni m pa konn bay Gaby. Gaby se gen lòt fi sou mwen wi. Deja ap di m twò granmoun pou li. Epi m ta vin pran desepsyon nan men l la ankò. Li t ap jwenn avè w. Bon, m pa janm demontre l kiyès m ye. Fwa sa, ni li ni fanm li an. M pa konnen menm kisa yo t ap soti. M ta swete sa m panse a se pa sa l ye. Paske mwen m p ap jwe avè l. M p ap kite pyès moun vin pase m anba pye. Deja, mwen te sipoze fè respè m se vre men lanmou an li menm se yon lòt bagay li ye wi. M oblije. Sa w di a te gen nan bagay sa. Gade. Mesye n ap fouye. Gade. Gade. Ti mawozo a. Misye te fizye misye. Anyen, anyen, anyen men. Kou a pa bon non men. Gade, gade. Kou a pa bon non men. Gade. Ba wa. Anyen. M pa jwenn anyen nan men ti mawozo a. Bon pou sa w t ap pèd tan avè l lèt sa. Men m te panse te gon bagay chè, m pa bezwen fache. Maten pa fè anyen. Fè wout menm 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 la. Ti mawozo ap vini w ap osi sou bagay li te gen menm telefòn nou pa fè sou li non. M panse misye gon bagay sou li. N ap tann li yon lè, n ap pran rad ki sou li n ap vann li. M ap tire l. Tire l. Depi m pa konn tout sa nou di mwen konn dakò avè nou mwen menm. Oh shit man. Kou a pa mache menm. Men cheri m pap ka rete nan machin nan non ok. Bal bat pou lè w vini pou gen bagay nan men w. Ou wè sa k te bay ti mawozo a ka pase w tou wi. Pa bezwen fache. Lè w nan lari a, nenpòt sa k pase w mèt vin di m. Ase pou nou pran bagay sa w la avè l. Se byen blak wi. Bon ba m jete bagay sa. Jete bagay sa. Shit man. Ya men poukisa m gen Pè Noël sa? Se yon Pè Noël li ye vre men. Men. Antouka Tassy ou konnen m pa ka di w manmi ou konnen depi m tou piti manmi konsa ansanm avè m bon sa fè m vin rale yon souf ou konnen lè l te fè m ou pa te la nan kay la se pandan l vin pa gen men manmi m te ka chanje wi manmi ka gen konsyans malgre l gen mari se lakay ou l ye. Li ta sipoze gen konsyans, gon seri de bagay ou fè pou li, bagay malgre se pa mwen ki fè yo, men li ta sipoze gen konsyans. Antanke gran sè jan lap trete m, pati. Non, ou konnen son sè ke mwen renmen anpil, ou konnen mwen m pa gade sou sa. Men, pou peyi kounye an, dwòl anpil, li frekan anpil, azade l an menm tan. Pou l wè w, epi ou leve nan men, depi nan vant. Epi jounen jodi an pou se li kap mande w fanm non m pa kwè sa epi toutan lap pran pòz kretyen lap preche moun vin jwenn Bondye vin jwenn ah li menm ki tout sa. Ou kwè li sonje l panse m tout bon antouka Tatie kòm m toujou nan lari a map veye wap veye nap nou gen pou n dekouvri e menm ke nou ta ba manmi prèv nou ta fè yon video ba manmi li pap kwè m pa konnen kisa l fè pou li oubyen si se mal manmi mal menm. Ebyen cheri map di w byen toutotan ke mwen sou tèritwa sa anyen Itone pap ka fè e w mèt kwè nan sa m di w. E wè si w wè l vin di m sa tout sa l di m di manmi m pa kwè gon bagay dèyè l paske li pa vle fè m mal jan w di a men m konnen ke. Li p ap ka fè m mal paske mwen pa yon ti bebe ankò. M ap jere sa. Byen, ou pa bezwen ba l kou, pa fè l anyen. Depi l fè yon bagay, vin di m sa, epi mwen m ap koresponn. Paske se mwen menm ki grenn plen an, e mwen k ka koresponn ansanm avè l. Kòm m wè sè m nan pa kapab ansanm avè l, men mwen menm, m ap regle l. Tande, toutotan ke m ap viv, ou pa bezwen, ou mèt tèt frèt, ou pa bezwen pè, m ap jere sa. Lage sa nan men m. Tande cheri a, m ap ouvè pòt yo, zanmi m, tande. Piga w rete non. Tande. M prale wi, m prale, ou mèt ale, m ap fon ti chita la. M ta prale ansanm avè w, m pa konnen ki. Ou konnen, piga w bay tèt ou pwoblèm non, kòkòt. M ansanm avè w. Konte sou tati w, oke? M ap tann ou lakay la. Ebyen oke. M ap vin kounye a pou tèt ou menm, tande? Dakò. Dakò, tati. Sa w ap kouri konsa? Bonswa cheri, kòman w ye? Kòman, sa w ap kouri konsa? Anfòm wi baby. Non, konnen polis ap kouri dèyè m la cheri. Konnen m pa. Polis w ap kouri konsa, pete. Konnen m pa gen viza. Ou tankou se moun k ap fè spò mwen se. Sa k pase menm? E, antouka m te byen, m te byen anpil boo. Depi lòt jou m pa janm wè w kache, m ap rele w ou pa janm, dèfwa m rele w ou pa pran apèl. Pou ki rezon? Sa k pase? A cheri ou konnen, telefòn mwen an date, tout lè ou konn ap sone l se sou konpayi a li sonnen, ou konprann? Se konpayi a ki resevwa l, ou konprann? Donk cheri, bagay sa yo pa bagay nou cheri, ann kite sa yo. Kòman m te sa yo? Non. Te mennaj mwen deyò, m ap rele w, m pa janm kalkile w ap di m konsa bagay sa yo pa bagay. Kòman w fè pa bagay? A pa fè m sispèk ou non. Non cheri, epi ou konnen m renmen w cheri, kalme w, kalme w. Ok. Ou konnen m renmen w. Pinga sa m panse a, sa m panse a, se pa sa li ye? Non bebe non. Ou konnen m p ap blo w. Sa m te di anfen. Paske ou se fanm tou. Te manke m. Non. Pou tout jou sa yo m pase m pa wè w la, m pral tire tout wi. Kòman w pral tire a? Ya, m pral tire tout paske. Nan ki sans? Ou pa penyen menm tèt ou lèd, ou pa wè sou sit la la. Mwen pa vle penyen m. Mwen pa vle penyen w, epi mwen m ap rele plede rele w m pa ka jwenn ou. Ya cheri m gentan di w pwoblèm nan. Ou gen lòt mennaj? Kisa w di la? Kòman kisa m di a? M oblije mande w. M oblije mande w. Aprè ou menm m pa gen lòt. Se mwen w ap fè m doute. Se vre. Wi, m pa ka konprann ou ditou. Se sèl moun ki konprann mwen, se sèl moun ki konprann mwen ki fè m santi m ap viv toujou. Apre sa, si tati m pa t la, se tankou m pa t viv mwen. Paske jan manman m ap trete m, manman m pa trete m tankou moun. Antouka, m ap vire pou m wè kote m ap pran medam yo, paske m pa ka rete chita la mwen menm sèl lè m sèl m tris, m ap ret chita la. Ou pa konprann mwen cheri? M pa konprann ou. M toujou konprann ou cheri. Ou konprann? Fò w konprann mwen vre paske mwen jan w ap ban m ratman sa yo la, ou kòmanse fè m doute, m pa vle soti wont devan li. Ou wè jan nyès mwen ap ban m pwoblèm tout kote l pase, l ap di m granmoun, m avè timoun. Ki laj ou? 15 an w genyen? M pase m wè nyès mwen toujou ap di m se 15 an, m pran ti zokiki 15 an. Se vre cheri? Konnen l pa konn jan ti zokiki sa fè m byen. M byen wè w wè sa cheri. Donk cheri, m pa vle kanpe nan lari a paske ou pa janm met viza pou mwen. Polis ap ba l pwoblèm anpil. M pa vle pou yo ta pran m epi m ta mete w nan soufrans. Non, deja, e pa mwen ki pa mete viza pou ou, deja konn kòman sitiyasyon an deja. Voye, yo voye paspò ale, yo p ap voye pou ou rapid. M konnen afè viza a ba l pwoblèm. Tout jou m pa wè w la, gen lè w plis anfòm ke Mèsi. W ap byen manje. Mèsi. Konnen. Enben cheri, ann retire nou nan lari a. Nou prale? Nou pral lakay ou? Nou ale. Mezanmi, kilè m vini nan pral fè a, m pa janm pale. M pa menm gen entènèt pou m rele yon moun ban m kote pou ta vin jwenn. Ban m fè yon ti lè, sanble m prale. Petèt m ap fè 5 minit. Yon moun pa vin pran m. Men, m ap pale mache la sou nou. Si m pran la nan men l, l ap ka poze, l ap vin kontak mwen, fè yon legliz. E pa grav nou, ak maryaj nou, se yon kote, m al mete pou nou deyò. M santi m kontan, m santi m kontan dèske mwen wè w chita la. Men gon bagay ki fè m santi m tris, paske m gon bèl bebe tankou w, yon bèl timoun konsa ou pou kò w, ou pa gon moun ansanm avèk ou. Poukisa ou pou kò w? Poukisa mwen tris? M pa tris non, men manman m te toujou fè m konnen te gen twòp chalè epi li te ban m plezi la, se pa grav mwen te pran yon ti tan, men m te nan yon bèl maladi paske m te santi m te vre, m t ap rele kèk zanmi m. Èske yo pa janm di w bèl anpil? Ou bèl anpil wi frè m. M apresye w, ou se yon bèl timoun. E pandan m wè w, m ta renmen di w konsa ke mwen menm m pa gen chans nan lanmou. M pa konn poukisa non. Paske mwen menm vrèman, e m santi m pa gen chans nan lanmou. E mwen menm m ap chache yon fason paske m bezwen yon moun bò kote m. M pa gen pèsonn ansanm avèk mwen pou moman an. Sou wout mwen la, depi m jwenn yon grenn e pa vini pou sove. Mwen menm tou. Depi nou avè m tout moun, oh, sou travay. Nou pa nan la. Demwazèl. Demwazèl, poukisa w oblije ap kouri konsa? Bèl timoun tankou w. Oh, oh. Se la. Sa nou vle fè? Vin jwenn nou oubyen mwen menm pou nou vin jwenn mwen? Oh, oh, konsa w ap pran nou la. Non cheri, se pa sa. Swa, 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 swa. Mezanmi, pa gen moun ki gen lwa la, pa gen moun ki gen lwa la. Waw. Bèl ti pitit. Ah, no black. Jeneral. Talè, non, talè, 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 talè. Ou pa gen dwa pou manyen m. Ou fin di bonswa. Tout moun k ap pran. M pa konnen kiyès. Dayè premye fwa ou wè yon moun m pa konnen, m pa wè kiyès, kiyès yo ye. Se yon moun? Epi yo pral sise w, kòm se zo pou li, yo pral vin sise. Oh, yon moun ta renmen sise nan, waw. Ay, talè, talè. Ou pa gen dwa vire m konsa non, atansyon. Kite m kenbe telefòn nan. Ban m di nou, ban m di nou byen. Nou pa gen dwa manyen san obsève, ok? Nou fin salye, nou pa gen dwa manyen pèsòn la. N ap pale distans 5 mèt. Yo, se yon prensip li ye, se yon prensip, ok? Se yon prensip li ye. Yes. M pa tèlman vle sa. John. John. Ya, ya. Pa tande non? Non, m ka prezante m. Oh, talè, ban m di w, ou sa, ou pa gen tande, ou pa sipoze manyen anyen nan men. Men sa w gon cho konsa? Non, e konsa menm, mwen m di w bagay, sa m ap fè l. E vre? Eskize m. Ok, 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 stop, stop. Poukisa nou Lese medam yo pale, ok? Lese yo pale. Sa k pase nou? Jis ban m di w bagay. Ok, vrèman, ou vrèman bèl. Vrèman bèl, manti. Ok. Nou konnen ti medam yo bèl cheri. Pou n pa fè, pou bagay la pa rive twò lwen paske nou gen bagay pou n ale epi bèl baby, silvouplè. Cho, men nou fè sa nou fini. Se trè enpòtan. Nou pran menm 2 minit. Fè yon ti deplase silvouplè. Bon, e pa mari Emma mwen wè ansanm avèk demwazèl sa? E nan premye relasyon Emma, Emma fè move chwa, l fè premye pitit li. Kounye a nan relasyon sa ankò, l fè yon lòt move chwa ankò. M pral mande demwazèl la sa sa mesye sa t ap di, paske m pa ka. M pa yon moun ki renmen, men nimewo m panse ke m ka. Men vrèman, lè m rele w m ap byen. Wi. Èske se yon bon nimewo? Ou kapab eseye. Vrèman, m santi si m wè avè w nou ta fè melanj timoun nou ap ap sòti byen bèl. Paske yon bèl timoun tankou w, bèl timoun, m ap ap bèl anpil. Posib. Sèlman, sèlman, ban mwen chans nan lavi w, m fè sèlman m pa ka fè timoun, men m ap renmen nan nenpòt jan m fè. Paske vrèman bèl timoun. E m ta renmen viv bèl, bèl moman ansanm avèk ou, konnen anpil bagay, fè bèl eksperyans ansanm avèk ou. Premye fwa sa pase m nan lavi a, se pa ta fè mal sa. M abitye kòmsi ap tante ap pale ak tout fi, bagay konsa, men avè w m santi yon bagay espesyal. Paske depi m te wè w, depi m t ap vini, depi m te wè w, m te wè w vrèman, ou wè w bèl anpil, mwen wè kòmsi mwen ta, m ta, m ta. Ebyen cheri m ap renmen w. Ebyen m ale. Nou rapid pou nou pran nimewo telefòn mwen. Se sa, kite m dòmi pa rele m nenpòt lè, ok? M pa ban m fo nimewo. M pa fon bèl timoun konsa fon bagay konsa non frè. E non cheri. Mèsi kanmenm. Pa gen pwoblèm. Medam pridan. Mèsi. Ou menm tou. Dakò, mèsi. Black. Kòm nou pa t prezante nou, èske m ban m nimewo a prezante? E pa yon nimewo w ap ba l fè. Ok, men, John. Nou pa sou WhatsApp. A ki lè m ka rele? M ka rele nenpòt ki lè. Non, pa nenpòt. M pa dòmi, m pa dòmi. Ok, n ale, n ap pale twòp tan. Dakò. Wow. Fuck man. Yo. Shit man. Timoun, nou pa ta imajine, m tèlman kontan rankont sa m sot fè la. Yo nan sans mwen. Genlè si yo pa t rele m, mwen menm m t ap rele yo. Damn, ti gason an gon jan li bo menm. Ti bouch li tèlman. Damn. Antouka, ou wè ti sa ki mete ti mayo blan, li sanble yon bon bandi. E vye mesye a k ap ban m pwoblèm nan. Bon, pa gen pwoblèm, cheri. M ta renmen ke pi l ekri m. Non, m gen m lage dosye nan men. Nou menm koulè. Oh my gosh. Timoun, antouka, wè la, wè la m te, wè mawozo sa m t avè l la, li pa nan sans mwen. M pa renmen l. Ou imajine w li pa renmen l wa fè. Non, ban m di nou byen. Imajine w li pa t lakay mwen. Matant mwen ap ba l pwoblèm. Li ta sipoze fout l yon kalòt. Lè m di, cheri, matant ou li ye, this, that. Wè sa la, li deja nan pla menm. Ok, pa gen sa m p ap fè pou li. Matant mwen te mèt yon kòb sòl anndan kay la, m ap vòlè l pote ba li. Wè ti blondè sa, se pou m abiye l, m ap abiye l. Li mande m telefòn, m ap ba l telefòn. Oubyen sou sa, ou poko ap montre l, oubyen sou sa. E li menm ki nan sans mwen, sa m wè la, li poko nan sans mwen, m ap kite l pou frekan. Men sa w konn cho konsa? Paske l nan sans mwen. Paske imajine, premye fwa w wè mesye. Ou poko rekonèt moun nan. Ah, ou wè sa? Ou pa ka cho konsa. Tan nou rizyèz, bon nou pa rekonèt nou te bay nimewo telefòn. Sa ka rive moun nan li pa anyen, li ka pran nimewo telefòn an bay serye. Se lanmou k ap pale, ok? Lanmou k ap pale. Se pa ti gason an li byen nan sans mwen. Li gon jan l bo ti men. Oh, sa vle di ti bo ti men an ki fè w cho konsa? Antouka mwen lòt la, mwen m pa nan renmen non, m ap pran l, wè si m pa p renmen, menm si m p ap renmen avè l on bagay serye jis pou m ka jere mesye a bib sa ki lakay la cheri. Ey, ban m di nou byen, wè nou menm nou toujou ap ban ti sina, nou toujou ap pran pòz bon sou nou, nou pa ka bon, nou pa ka bon pase m. Mwen renmen l, li nan sans mwen, e li menm m ap avè l, tande, pran pòz ti sina. Pa gen moun ki di pa renmen avè l. Antouka madam Dja, stop diskisyon sa, ann ale, ok, m pa diskisyon avè li, mennaj mwen ap nan pla men. Ok. A pa ale kite bann fake. Ann ale. Nou fake la wi. Nou pa fake. Ou pa poze demwazèl sa kesyon non. Jan nan premye relasyon Emma, papa premye pitit li an, li fè yon move chwa, li jis li arive rayi pitit lan. Men kounye a la ou tounen nan yon relasyon ankò, pran pòz frè legliz, li retounen fè yon lòt chwa ankò. Fò m al konn kisa k ap di demwazèl sa. Oh, apa pou ou sinet la?